Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Eh! Misye pral kraze peyi an. Nou kòmanse pale la rapid. Nou gen voice nou pral jwe la, nou gen Shabba, e nou gen Shabba ki di l se atis entènasyonal, nou gen kiyès nou gen ankò la? Nou gen Fednaelle k ap rele, rele anmwey! Bon fatra santi sa, m ta renmen konnen se pa tout detripe sa nan lakou Orlando. Bon fatra sa trennen l nan moudon machin, Mesye mizik fin. Pou mizè m pase avan m gen viza mesye. Kounye a pou Fednaelle ka parèt nan figi moun konsa, jwenn yon vye viza piyay konsa. Hein pou mizè m pase nèg ap imilye m, m pa gen kòb machin, m ap soti wout frè m pral lakay mwen Peguy-Ville a pye. Avan m jwenn yon vye viza nan bakòp. Lè w mande kòmsi lè w mande bòs djaz yo kòb yo di w e l al di a wi. Oh ou konn mande kòb bòs pou al lakay nèg la, nèg ap konte kòb la nan pòch li l di w e l al di a wi. Kòb la nan pòch li l di w e l al di a wi papa. Hein pou nèg la ba w yon 100 goud wi pou w machin wi frè m. Nèg la di w e l al di a wi. Bon kounya pou Fednaelle pa pran pa regle anyen, on vye madivin sal nan feyton, epi kounya yo lage on viza nan menl, o wi kapèt wouj, vin jape, ann ale fè rapid, 5000 moun rapid, pou m kòmanse pale choupen, paske la tounen boule m ansanm nève menn. Pou mizè m pase pou sa m ye nan biznis sa la mesye, kounya bagay yo tèlman fasil, yon fatra tankou Fednaelle yo bay viza, antre nan gwosè festival sa, pou jèn djaz ki gen nan peyi sa la, pou jèn talan ki gen la, nèg yo pran vye Fednaelle mete ap ranse nan figi moun nan festival. Rele anmwey! Nou te kontan wè m! Sa sèlman wi. Ah mesye, mèsi anpil mesye. Bon, kounya la mwen menm pral kite sa yo pase la, kounya pral di, wi nou pral di m rayi l, bon m rayi l. Si se pou sa m rayi l. Bon, bon, pito vye Florence te jwe wi. Bon, bon, pito yo te lage vye Florence jwe wi, ke Fednaelle la. Non, se, nan, la, mesye, pa, la, la fin du monde, mesye. Pou mizè mizisyen pase, y ap imilye w, mèt djaz pa ba w kòb machin, ou pa ka fè anyen, ou kòmsi w pral nan repetisyon tou grangou, ou pa gen yon bon tenis nan pye w, tenis ou fini nan machin nan repetisyon. Paske w gen espwa ap vwayaje. Kounye a, moun annik chita pran vye telefòn, fè vye videyo, epi w tande l atis. Kounye a, moun annik chita pran vye feyton, vye malpwòpte tenten, epi w tande demen la yo atis yo gen viza. Ke mande Bondye m pèdi tout sa, m pral flite tout anba grenn nou la talè konsa la. Pa gen moun la k epanye isi a la. Mete m 5000 moun rapid la, m pral flite tout anba bounda nou la isi a la. Biznis sa, fò m mouri pou l fini konsa. 5000 moun k ap flat. Antouka ban m jwe voice yo. Ban m, kisa m ta jwe avan? Shabba? Non, ban m jwe Fednaelle la avan. K ap rele anmwey la. Rele anmwey, si n te renmen wè m. M ta renmen konn sa l fè. E sa m pa konprann sa l fè a wi. Rele anmwey, e nan fen an m pa konprann. E nan fen rele anmwey la. M pral jwenn li talè. Kote li? Shabba International. Fednaelle la, kote l John? Johnny ou la fò vin chache mwen. Se lè w pa la m ap pase mizè wi. Depi w la Johnny travay ou Johnny. Ou nan gwo cho w ap touche 800, 900 dola chak mwa. Konn sa m di w Johnny. E travay ou Johnny. E kou travay la Johnny. E lè m lakay mwen m ap travay. La Johnny kou travay. Ban m voice yo. Ok, ban m voice yo Johnny. Ban mwen la fò travay Johnny. Ou fè kòb la twò fasil frè. Oh, chak mwa ap touche frè. Men la pral touche frè. 21 la Johnny pral touche nenpòt 5 a 600 dola wi frè. Ah Johnny fò travay monchè. 5000 moun kanpe flat. Dyaspora epav ouvè kò kale kò. Antouka men Fednaelle ann tande atis la. Kisa l t ap di? Ann tande koze. Ala koze papa. Se pou e mèsi pou sipò nou e mèsi pou nou fè deplasman. Bravo! Men kaka. Men koze a, men malpwòpte a. Mwen vle salye fanatik yo, mwen kontan la avèk nou e mèsi pou sipò nou e mèsi pou nou fè deplasman. Bravo! Tande koze mesye. Mwen vle salye fanatik yo, mwen kontan la avèk nou e mèsi pou sipò nou e mèsi pou nou fè deplasman. Bravo! Antouka Fednaelle rele anmwey antouka antouka ban mwen di lòkò. Avèk nou e mèsi pou sipò nou e mèsi pou nou fè deplasman. Bravo! Mwen vle salye fanatik yo, mwen kontan la avèk nou e mèsi pou sipò nou e mèsi paske nou fè deplasman. Rele anmwey! Mwen vle salye fanatik yo, mwen kontan la avèk nou e mèsi pou sipò nou e mèsi paske nou fè deplasman. Rele anmwey! Ok, men nan kisa biznis la rive la kounya? Men nan ki nivo biznis mizik la rive? Pou chaje jèn djaz ki te ka nan festival sa, yo te ka mete nan festival sa, ou pran Vadè k ap drive, e k ap drive an Ayiti, tout mizisyen kraze, tout moun kraze, ki pran vye telefòn, k ap fè videyo, fè feyton, ranse nan figi moun, kounya l atis. Kounya la pran vye Fredly Jean Baptiste masisi visye sa, ki kòm k ap goumen pou viza kounya. Mesye, nèg Orlando sa yo, nou salòm anpil. Si n ap ranse n ap fè festival, fè festival. Oubyen se ranse n ap ranse abitan. Bon, mesye, tonnè boule m ansanm fache. Mesye, nou pa ka pran kòmsi yon malpwòpte tankou Fednaelle, nou mete sou moun. Mete tapi wouj pou li, madivin nan, vin la fè madivin avèk Florence. Kounya nou pran sa a. Florence ap ba l rès tenis, rès rad. Kounya nou pran fatra sa nou met sou moun vin tonnè boule m ansanm mesye. M pral flite tout anba al manzè la talè konsa menn. Pou mizè m konnen maestro Joli m met Jolikè deyò nan djaz mwen deja wi. Pandan maestro pandan viza pral tonbe Jolikè vin ak Jolikè file anba garaj la. Kibòd! M di m pa pran misye non, mwen m pa renmen misye nan djaz la non. Oh! Men nan bakòp, Jolikè pa t avèk kibòd li solo! Pandan viza pral tonbe, Jolikè tou pare, e Jolikè fò. E Jolikè parèt solo! Epi m di, nou fè kò sou Jolikè, nou di nou pa renmen Jolikè wi. Pou moutre w kounya, men kijan biznis sa fasil, kounya tout fatra, annik rale yon telefòn, w ap jape, w ap ranse nan figi moun kounya, ou gen viza. Kounya Fredly masisi, Fredly Jean Baptiste sa mande pase fanm sou Facebook, kounya Fredly sa ti grangou visye sa, e pran Fednaelle mete kapèt wouj, m pa konn ki mizik li chante, m pa konn ki hit li fè, bagay yo fè pou Fednaelle la la, sa se bagay pou Emile Michel wi. Kòmsi yon moun konnen k fon bagay nan biznis lan, yon moun ki gon hit nan biznis lan, yon moun k ap mache nan biznis lan, tapi wouj, poukisa pou vye madivinèz ap vin ranse nan figi moun, mesye tonnè boule m mesye biznis la li fini mesye. Mesye bagay yo fini mesye. Bagay yo fini bagay yon festival konsa pou pran Fednaelle ou mete ladann Si l te chante yon mizik m te ka konprann. Lè li k moute, e mwen menm m ap di tout moun mèsi ki te vin gade m yo, rele anmweyy! Sa sèlman. Kounye a nou dakò, o wi Fednaelle la se yon atis. Mesye, se la fen di mond, mesye, tonnè boule m se la fen di mond. Paske pou jèn talan k gen k ap soufri an Ayiti, pou jèn talan k gen nan lakou la a, Nan lakou Miami la, valè atis ki gen la, valè djaz ki gen la, gen Suave Music, genyen ke misye la ankò, nou gen nou gen Djapot, sorry, nou gen Djapot, nou genyen menm si vye djaz tèt anba sa, Klik, nou gen vye maestro Ti Lamou vòlè sa, yo te ka met Klik, yo te ka met yon pakèt lòt djaz, al degaje yo. Yo te ka mete djaz e tag mizik, yo te ka mete Suave Music. Ba ti djaz sa yo ki la, exposure, vann nèg yo. Ou pa ka pran vye madivin sal sot an Ayiti, kotel vini kisal vin fè, e vin fè madivin avèk Florence. Fè madivin avèk Rutshelle, yo met tèt yo ansanm yap fè madivin nan la fourchette. Men mesye, mesye tande byen. Si se la fin du monde mesye, ke m mande Bondye m pèdi tout sa m pral, tonnè boule m ansanm isi a la, m pral flite tout anba nou la nèt isi a la, paske ke m mande Bondye m mouri, festival sa pa ka fini konsa. Yon bèl festival konsa, pou yon bèl fè, pou n fin avè l konsa mesye. Pou yon bèl festival konsa, pou n pran nou imilye festival la konsa. E si nèg sa, si Dayiti entèlijan, si nèg yo entèlijan, nèg yo t ap gen pi gwo festival ki egziste. Pou gen tout blan sa yo nan festival. 6000 moun kanpe flat. E kounye a m pral pale koze isi a la. E gen voice n ap jwe toujou. E dosye Fednaelle la, m poko fin a madivin sal sa. Ou pa ka vin la, se vin fè madivin a Florence. Nan la fouchèt, Florence ta ba w rès rad pou mete, m pa konn kisa, ki mizik manzè chante, kisa l jwe, kisa l pa fè, ki it ou fè, pou kapèt wouj, pou kounye a la, Fredly Masisi, k ap dòmi nan yon vye chanm kay ti grangou sa, kounye a gen foli manadjè. Tande byen, kote pòv konn manadjè? Bon kounye a pou Fredly Jean Baptiste, ti grangou ki nan yon vye kay la k ap peye 400 dola manadjè fanm. Wi manadjè pa kòb li ye. Manadjè se kontak li ye. Anpil moun panse manadjè fò gen milyon, non e kontak manadjè se kontak li ye. E pa kòb li ye, e pa milyon. Fredly Jean Baptiste pa gen youn. Li pa gen kontak, li pa gen kòb. Se yon masisi k ap viv sou blòs, e sou menm di blòs, sou blòf. Se yon ti masisi sou blòf k ap ranse nan figi moun. Li pa, li pa ka konsa. Li pa ka konsa. Ou ta konn ap pran vye Fednaelle, tou fini, sot an Ayiti tou grangou. Kounye a moute sou yon stage, chaje jèn talan nan peyi, nou pa vann yo, n ap rayi m. Gwo koze wi. N ap rayi m. E pa bliye nou gen Del News TV, Del News TV ki se mèt show sa, e nou gen tout imaj 509, mèt show. Ouvè kò w kale kò w, e nou genyen Valide yo k ap mèt show. Ouvè kò w kale kò w, nou gen PM Papi Mawozo, Alfalo mesye sa yo. Mwen m la pou verite. Show sa nou la pou verite. On nèg mèt tiye m fò m pale verite. Gen twòp jèn talan k ap soufri. Gen twòp jèn djaz la nan Miami. Nèg yo pa pran nan plas Fednaelle pou mete nan festival la. Ba yo vre, ba klè ba yo vre festival la. Ou pa ka pran kòmsi Fednaelle ki vini la vin fè madivin pou rès manje, pou rès rad. Kounye a nou prann nou metel kòmsi devan tout moun sa yo epi lèl parèt oh rele anmweyy rele anmweyy Ayisyen nou salòp nou salòp epi nou pral di oh nèg sa toujou ap joure moun nèg sa vilgè nèg sa di nèg sa dat men nap fè tenten mwen poum dakò m fè nou tenten m se grenn nèg kap fè cho la ki gen bil yo sou mwen la m se grenn nèg kap fè cho anndan gita la m gen bil yo sou mwen. Kounye a pral di wi e rayi misye rayi Fedna ak Fednaelle la kote l jwe kisa l fè nan vil deja on vye madivin sal nou pran nap mete sou moun on vye madivin sal nou pran kòm atis nan kisa Fednaelle atis la la ki mizik li chante ki hit li fè fè vye movie tèt anba nou mete kounye a on festival konsa wi m pa gen pwoblèm nou ba l viza nou ka kraze l e vye fanm Fredy Jean Baptiste Fredy se masisi Fednaelle se madivin avè li ap kraze Fredy ap kraze Fednaelle e masisi madivin ki plas ansanm. Yo pa gen pwoblèm. Se masisi madivin ki plase ansanm. Fredly e masisi wi. Fredly e grenn nèg nan fè kado 20 dola wi poul poul peye machin. Epòk moun nan disip, disip ap mache. Gazman dòmi ou pa ka wè gazman konsa. E grenn nèg ki pa janm gen kòb nan pòch li. E grenn nèg pa janm gen kòb. E veye byen, depi wè l sal lap dòmi nenpòt, li gen nenpòt 40 mil dola sou li. Depi wè gazman pi sal li gen plis kòb sou li. E kwa l fonksyone. E grenn nèg an Ayiti depi wè l pi sal, lap dòmi kote k pa bon l gen gwo kòb sou li. Ou wè l an Ayiti a nèg yo la, ou ka wè l pi sal kote lap dòmi an la gen gwo kòb sou li. Antouka mesye biznis sa! E lè n pral di misye frekan, misye gen pwoblèm ak tout moun, non. Fednaelle pa ka yon atis. Fednaelle pa ka yon atis, Fednaelle se yon moun kap fè ti movie avèk vye iPhone tèt anba, ap ranse nan figi moun. Pou moun kap di m rele Jeff yo, Jeff la pou lè m tounen lakay mwen. E grenn nèg kap bay Jeff entèvyou. Li rele Jimmy Danger. Lè m tounen lakay mwen nap gen Jeff. Klè. Jeff pa ka di m manti. E grenn nèg la lè m tounen lakay mwen la, nap gen Jeff kap vin clean tèt li fyè la. Fè 2 kout di. Afè dosye Fednaelle la. Afè dosye Fednaelle la, fò n fin a sa. Afè bagay koze atis Fednaelle sa la, fò manzè chèche yon kote al grate bounda l al fè madivin. Se madivin li konn fè al fè madivin. Afè bagay gen foli atis, kounye a pou moute, Richard Cavé kraze wi e Fednaelle wi. Richard Cavé grenn nèg ki renmen fanm gwo bounda wi. Richard Cavé kraze Fednaelle wi. Pil gouyad li fè sou Richard yo la. Richard pa kite l dòmi konsa non. Richard kraze Fednaelle wi. On jèn fanm sal ou ye, ou sot an Ayiti, on vye abitan ou ye, kounye a yo di w di, kounye a yo di w di kabrit an anglè, ou di kèbrit. Gwo koze wi. Nan sou moun li, wè li di w kèbrit. Yo di w, yo di kabrit an anglè, li di w kèbrit. Kèbrit. Fatra sal sa, kounye a nou pran fatra sa, nou mete sou se n ap jape aprezan nan figi moun. Bann ayisyen, bann chyen, bann chen santi, nèg Orlando sa yo, m ap vin pou nou wi. Madi retro m ap vin pou nou. M ap lakay mwen la, paske moun ap bezwen m fè cho la, tout moun ap ri la, yo panse m fè cho peyi a la. M ap vin pou nou nan Madi Retro. Paske biznis sa, li pa ka fini konsa. Madivin sal ou ye, Florence ap krekew, Rutshelle ap krekew, sa vle di se 3 madivin sal ansanm ki met tèt yo ansanm. Florence, Rutshelle, e lòt vye madivin sal la ki rele Fednaelle la. Se 3 madivin sal ki met tèt yo ansanm pou yo jape nan figi moun. M pa nan ki sou atis la. Bon Rutshelle la li menm pyès la gen dwa lejè, Rutshelle son bon atis. Ou ka rayi Rutshelle pou pye lejè, men Rutshelle se bon atis wi, pur talan. Rutshelle se pur talan. Ou ka rayi l pou twòp nèg li pase, men Rutshelle se pur talan. Pou peyi fini konsa mesye. Nou politik nou pa bon, mizik nou pa bon, nou pa gen anyen k rete. Nou pa gen anyen k rete, on vye malerèz k ap fè vye movie la, kounye a la sa gentan atis sou nou, kounye a sa gentan la pou l nan pou l nan gwosè festival sa. Pou l moute m bay kisa l ap di, menm si se yon moun ki te moute k gon bèl mizik ki vin jwe, m pa gen pwoblèm. Si n te pran lòt jèn talan yo, nou bay kòmsi nou bay kòmsi nou bay viza, m te ka konprann. Nou gen Vanessa Désiré, ti fanm sa trè bon. Nou gen lòt ankò, nou genyen chaje moun ki bagay. Ki rele? Non bon, fatra sa pase twòp krèm. Bob Ka, oh, Bob Kayo di e dyaspora li ye. M pa t kwè janm bay se sa. Bob Kayo sot Sendomeng li di, oh, m sou sòl la wi. Mwen poko janm santi konsa non. Bob Kayou sot Sendomeng li di m sou sòl la. Kòm se yon nèg ki sot Miami, oubyen yon nèg ki sot New York City, oubyen se yon nèg ki sot Canada, oubyen se yon nèg ki sot Paris. Bob Kayou sot la Sendomeng li di, oh m sou sòl la wi. Se konsa ki sot Orlando, m pa konn kote Bob Kayou soti. Men se afè di moun wi mesye. Vye Bob Kayou fatra wi. Li sot la Sendomeng, sot dòmi kay moun wi ak gason. Li di oh wi m sou sòl la, an Ayiti m sou sòl la. Tankou se yon nèg ki sot New York City. Mesye, map mouri mesye. Tonnè boulem si m pa kite cho sa. Si m pa kite cho sa mesye. Si m pa kite cho sa. Si m pa kite cho sa map mouri. Kounye a pou Bob Kayou sot la Sendomeng li di w wi m sou sòl la. E malèt, malèt li bò kote l wi, li fè foto a malèt li wi. Oh m sou sòl la. Ala kote, ala, e premye nèg mwen k gen foli dyaspora konsa. E premye nèg mwen k gen foli dyaspora wi. Bon, bon, tonnè boule m ansann. Pito se Bob Kayou ki te jwe Orlando a wi. Li misye, bon misye gen ti talan. Bon pito se Bob Kayou te lage Orlando wi. Kounye a ke vye malpwòpte k rele e Fednaelle la. Antouka, ann tande Shabba k di l se atis entènasyonal. E Fednaelle ou la pou, ou la pou, ou la pou Madi Retro. Ann tande Shabba k deklare di li se atis entènasyonal. Ann tande fatra sa k ap kriye pou bòbòt la. Ann tande, nèg la wi l se atis entènasyonal. Ala koze, ann tande Shabba. Ki di l se Lidowenn. Shabba di l se Lidowenn. Shabba di m se Lidowenn Ayiti. M se Jezi. Ann tande Lidowenn. Ann tande Lidowenn. Gwo koze wi. Nou gen Moy le Bob k ap vin la. Al pran Moy. Al pran Moy Flonè Seri. Al pran Moy. Epi kòk Moy. Al pran Moy pou nou. Non, li la, pa la misye. Pran, pran misye. Ou gen nimewo l? Ok, ok, misye gen nimewo mwen. Ok, ok, ann tande Shabba k di l se Lidowen. Lidowen, m pa konn kiyès ki Lidowen nan. Jeff, kiyès ki Lidowen nan? Ou se yon nèg ki isi lontan. Jeff, kiyès ki Lidowen nan? Shabba di l se Lidowen, li se Jay-Z. Ann tande, ann tande, m sezi m tande Lidowen nan wi. O wi m se Lidowen nan peyi m. Ala koze mesye, djòl santi sa mesye o. Ann tande fatra. Jodi a yo pa wè Shabba pou kò l e nan lari. Si m te, si m pat pou kò m, moun pa t ka frape m. Ok, si m pat pou kò m lè sa moun pa t ka frape m. But se nòmal, w konprann gen sekirite m avè m. Men se fiti Shabba pa ka sekirite. S on atis entènasyonal pa ka mache pou moun kòmsi pou panse w ka vin frape Shabba nenpòt jan w vle. Mwen s on, mwen s on, mwen s on, mwen s on Lil Wayne nan peyi m. Mwen s on Jay-Z nan peyi m. Respè ton Jay-Z. Sa vle di, ou pa ka vin pou vin frape on atis. Sa k rele? Men pa pale de retonbe yo. Sa k rele konsa? Depi se kote ki gen foul moun pa ka frape m. I know him, I know him, but I know him. Definitivman n ap pran Shabba avèk sekirite l. Se te yon erè avan. Mwen mache ak sekirite la wi. Paske depi gen tout fanatik ki la yo, sekirite m yo ye. Yo renmen m anpil. Anpil wi. Yo pap kite moun frape m. Ou konprann? Ou kwè nan sa. Shabba pase tou pi frajil. frajil kounya, ou ka mache pou kò w alèz jan w te konn fè l lontan. Paske gen anpil moun ki wè jodi a yo pa wè Shabba pou kò l e nan lari. Si m pa t pou kò m, moun pa t ka frape m. Tande koze! Ok, si m pa t pou kò m, lè sa moun pa t ka frape m. But se nòmal, w ap wè m gen sekirite m avè m. Definitivman, Shabba ap sekirite. M se yon atis entènasyonal. Tande! M pa ka mache pou moun kòmsi pou pran, ou ka vin frape Shabba nenpòt jan w vle. Mwen se yon Lil Wayne nan peyi m. Tande koze mesye! Jay-Z nan peyi m. Respekte yon Jay-Z. Sa vle di, ou pa ka vin pou vin frape yon atis. Dyòl chyen! Moun nan pa pale, men m ap pale de retonbe yo. Dyòl chyen sa sal anpil. Se kote ki gen foul moun pa ka frape m. Dyòl chyen sa. Fanatik mwen la. Depi yon moun frape m, w ap tòtòy. Definitivman n ap pran Shabba avèk sekirite l. Se te yon erè avan. Mwen vle mache ak sekirite a wi. Paske depi gen tout fanatik ki la yo, e sekirite m yo ye. Yo renmen m anpil. Yo p ap kite moun frape m. Gade fò m di. Ou kwè nan sa? Shabba pa santi. M ap mouri, m ap mouri. Ann retande l avè m ankò. Ann retande Shabba. Ann tande fatra sa. E pou sa Claudia kite w la wi. Bon, bon, kote w ka lage Claudia si Claudia nan prizon? Dyòl ou pa bon, ou ranse jan w vle a dyòl ou, ou di sa w vle a dyòl ou. Kounya, kisa w ye Shabba, ou se atis entènasyonal? Kijan moun atis entènasyonal? E nou pral vin a dosye sa, atis entènasyonal. Kijan yon atis entènasyonal? M pral pale sou sa, men ann tande Shabba, li nou mèt cho, ouvri kò kale kò, ann tande Shabba ankò, ki se atis entènasyonal. Fatra sa, se koze mesye. Tande Shabba k ap di l se atis entènasyonal mesye. Jodi a yo pa wè Shabba pou kò l. Tande koze. Si m pa t pou kò m, moun pa t ka frape m. Ok, si m pa t pou kò m, lè sa moun pa t ka frape m. But se nòmal, w ap wè m gen sekirite m avè m. Definitivman, Shabba ap sekirite. M se yon atis entènasyonal. M pa ka mache pou moun kòmsi pou pran, si w ka vin frape Shabba nenpòt jan w vle. Mwen se yon Lil Wayne nan peyi m. Ala koze papa. Mwen se yon Jay-Z nan peyi m. Ala koze papa. Respekte yon Jay-Z. Sa vle di, ou pa ka vin pou vin frape yon atis. M pa vle pale sou bagay sa yo. Moun nan pa pale, men m ap pale de retonbe yo. Men m ap di w, depi se kote ki gen foul moun pa ka frape m. Se fanatik mwen la. Depi yon moun frape m, w ap tòtòy. Definitivman, n ap pran Shabba avèk sekirite l. Se te yon erè avan. E mwen vle mache ak sekirite a wi. Paske depi gen tout fanatik ki la yo, e sekirite m yo ye. Yo renmen m anpil. Yo p ap kite moun frape m. Gade fò m di. Ou kwè nan sa? Shabba pa santi w pi frajil kounya, ou ka mache pou kò w alèz jan w te konn fè l lontan, paske depi moun ki wè jodi a yo pa wè Shabba pou kò l e nan lari. Si m pa t pou kò m, moun pa t ka frape m. Ok, si m pa t pou kò m, lè sa moun pa t ka frape m. But se nòmal, w ap wè m gen sekirite m avè m. Definitivman, Shabba ap sekirite. M se yon atis entènasyonal. Tande koze! Tande koze! Ou ka vin frape Shabba nenpòt jan w vle. Mwen se yon Lil Wayne nan peyi m. Mwen se yon Jay-Z nan peyi m. Respekte yon Jay-Z. Ok, ann kanpe ann ale, Lil Wayne. Misye se Lil Wayne. Misye se Lil Wayne nan peyi l. Misye se Lil Wayne, misye se Jay-Z nan peyi l. Antouka, Shabba, kisa k yon atis entènasyonal pou ou? Lè w fè kanaval, w ap jape 3 jou, se atis entènasyonal. Shabba kote w jwe? Kibò Shabba konnen? Èske Shabba jwe Panama? Shabba fè Afrik? Shabba fè Japon? Kote Djakout te konn reprezante? Ke jwe kanaval, ke ranse nan kanaval. Shabba, kòmsi, lè l fè Gwadloup, Matinik, djòl li plen dlo. Konprann byen sa m pral di a la. Shabba ka fè tout frekan, blablabla, m anime, lè l fè Matinik, Gwadloup, djòl li plen dlo. Shabba pa ka atis entènasyonal. Kibò w jwe Shabba? Ou fè Afrik, ou fè Japon, ou konn Zenith, ou fè Lifou, ou fè Bèljik, ou fè Ladominik. M ka konprann Djakout pa t konn fè sa yo non. Si Carimi di l se djaz entènasyonal, si Michael Guirand di l se chantè, m ap dakò. Si Shoubou di l se li se chantè entènasyonal, m ap dakò. Men Shabba pa ka atis entènasyonal. Paske w jwe Boston la ou entènasyonal. Paske w jwe New York la ou se entènasyonal. Nan ki sa w entènasyonal la la? Kibò Shabba jwe? Kibò Shabba jwe? A laj ou pa fè Paris, kibò, lè w al Paris kote w jwe? Ou jwe Zenith, lè Zenith pat bon. Èske w te jwe Zenith menm m pa konnen. Kounye a Shabba deklare li se entènasyonal, oh wi li se Lelo, Lelo Wayne. Li se Lelo Wayne nan peyi l, li se Jay-Z nan peyi l. Pandan kibò Shabba jwe, gen kote Shabba pa janm konnen nan vi l. Gen kote Shabba pa janm jwe nan vi l. Michael Guirand ka di l entènasyonal, Richard Cavé ka di wi yo se atis entènasyonal. M ka rale Carimi, m di Carimi entènasyonal. M ka di Tabou Combo entènasyonal. M ka di Tabou entènasyonal. M pap menm mete, bon m ka di Kay entènasyonal paske mwen Kay, Kay la, nou fè Lifou, nou fè Noumeya, nou fè, konn sa m di w, m ka di djaz sa yo. Lè w gon chantè tankou Richard Cavé ki anime tout kote, anglè, fransè, baton. Nou pa gen 5 chantè la non, ki ka anime nan blan la non. Nèg sa depi, nèg yo djòl yo plen dlo wi. Kounye a ou ta rale Gracia Delva la, Paris la. Depi Gracia rive Paris li tou mawon. E Jolikè wi, pa son Jolikè ki pran la wi. Depi Gracia rive Paris li tou dou l fatige l dòmi wi. Li lage cha la sou Wadner avèk Jolikè wi. Gracia Delva Gazzman koulè. Depi nèg yo fè wout sa ou tou dòmi wi. Dòmi pran nèg sa yo bonè wi. Nèg sa yo ret nan kabann poud ou. Se nan club la prale nèg sa yo wi. Kounye a ou tande Shabba entènasyonal. Ki jan entènasyonal la? Shoubou atis entènasyonal. Michael Guirand atis entènasyonal. Carimi djaz entènasyonal. Tabou Combo entènasyonal. Kounye a ou pral di m Nu Look entènasyonal? Ou pral di m Klass entènasyonal? Ki bò sa? Kounye a vye Shabba nan djakout pa gen ki bò djakout jwe? Tout tan djakout ap mennen djakout janm jwe la Dominik? Tout tan nou tande djakout tap mennen an la djakout janm fè li fou? Djakout janm fè nou meyè? Gen kote Shabba pa konn nan vil, nèg yo kap jape ap ranse, tande transpa lanmò an, Shabba prèske mouri wi, e grenn nèg kap mache sou moun la e li prèske mouri, e transpa lanmò an kap mache la wi. Shabba pran kout pwen la, Shabba pap janm pran nanm, nanm Shabba sot sou li wi. Kout pwen Jeff fout Shabba, Jeff son boksè li ye wi. Si n panse e blag, kout pwen Jeff fout Shabba la, Jeff son boksè, nanm Shabba sot sou li wi. Nanm Shabba sot sou li. E klè, Jimmy Danger atis entènasyonal. Bon, m fè Lifou, m fè Afrik, m fè Noumeya, Kot Divwa, m fè tout kote sa yo. M ka di, m ka rele tèt mwen atis entènasyonal. On vye fatra tankou Shabba, nan ki son entènasyonal la la? Lè w te nan djakout kote w jwe, te fè kanaval, an w entènasyonal la, kounye a w pa pran, bon, e, bon, e transpò lanmò a k ap pale. Gen de kout pwen w pran nonm ou pa ret sou ankò. Shabba fin pran kout pwen la, e grimas lap fè timoun li yo lèl wè yo wi. E pa ti kout pwen Jeff ba towo a. E pa ti kout pwen, e pa ti kout pwen towo a pran non. Antouka, nèg la di w wi, atis li se atis entènasyonal. Bon Shabba, yap bat ou ak tout sekirite w yo. Sèl sa m konnen gason m, yap bat ou ak tout sekirite w. Ou mèt gon milyon, yap bat ou ak tout sekirite w yo. Ou rele tèt ou. Bon, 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 m pap met Roberto. Robert, T-Vice wi. Lè T-Vice rele T-Vice. Pou bagay T-Vice fè wi. M pap mete T-Vice entènasyonal. E si nap pran djaz la k jwe lwen, T-Vice ladann. Konprann byen sa m pral di a la wi. Si nap pale de djaz ki jwe lwen, nap pran T-Vice. Menm si nèg sa yo fin pipi kounya, Roberto nan kwen ap pise, ou nap rale nèg sa yo, si nap pale de palmarès. Moun ki jwe lwen. Ou pa ka vin rete oh wi m se ki kote Shabba te jwe avèk Djakout? E pa sèl Djakout Shabba jwe. Aprè sa ou konn ou vin gen ekip yon djaz masisi. 2 masisi ap ranse devan D-perfect Sifke. Pap regle anyen non djaz. Kounya la ou kounya vin di m oh wi m se entènasyonal. Nan kisa w entènasyonal la? Kote w jwe entènasyonal la la? Ou ka nan fanm ou entènasyonal. M pa kwè pou jwe. Ou entènasyonal kriye pou fanm, nan kriye pou Claudia ou entènasyonal. Si se pou kriye pou Claudia Shabba, ou entènasyonal. Men afè pa pou ap korije dyòl ou, men entènasyonal, sesi sela. Ki bon entènasyonal la? Kote w jwe Shabba? Kote w konnen? Kote m jwe? Shabba met moun pa menm jwe la non. Shabba fè Lifou. Shabba konn Afrik. Shabba fè Japon. Shabba fè Nouvèl Kaledoni. Ki bò Shabba konnen? Shabba konn Noumeya? Èske Shabba konn Noumeya? Kote Shabba konnen? M pral nan festival Shabba entènasyonal. Mwen a nèg m pral la se Richard Cavé e Shoubou. Roberto m ka fon ti pale avèl. Roberto degajel men aprè ak kiyès m al nan game sa la pa gen nèg la m fè diskisyon. Pa gen nèg jwe pi lwen pase m nan game sa la. Depi w poko fè lifou Noumeya Afrik, kòve wap fè. M fè Afrik, m fè Japon, m fè Noumeya, m fè Nouvèl Kalidoni. Gen kote depi w e kòve wap fè. Kounye a fatra ap kriye pou fanm nan, yo fin bat ou, o rima, o yap tòtòt tou depi yo atake Shabba. An? Jeff bat 7 nèg wap pale de tòtòt. Jeff kase tèt nou, l vide nou atè a kout boutèy, nou tonbe 2 pye long, kounye a nou di nou tòtòt, kiyès tòtòt la la? Men Shabba, Shabba sou moun anpil wi. O yap tòtòt nou. Antouka, nap kite dosye Shabba, m te gon lòt voice wi. M te gon lòt voice, ann tande dosye e Pilowen nan. M tande l di Pilowen tou wi. M tande l se Pilowen Ayiti, li se Jezi. Ann retande Pilowen, ann tande Shabba ankò, apre sa pou n lage show a. Sa vle di, Tande koze. Ou vin frape yon atis ou pa vle pale sou bagay sa yo. Non, m pa pale, m pa pale de retonbe yo. Men m ap di w, Ozalantou. Depi se kote ki gen foul moun m pa ka frape m. Se fanatik mwen k la. Depi yon moun frape m, W ap tòtò wi. Definitivman n ap pran Shabba avèk sekirite l. Se te yon erè avan. E mwen k vle mache ak sekirite a wi. Paske depi gen tout fanatik ki la yo e sekirite m yo ye. Yo renmen m anpil. Yo p ap kite moun frape m. Gade fò m di ou kwè nan sa. Shabba pa se. Ann tande ok ok ann kite ann kite fatra sa vye vòlè dwòg la foli sou moun nan yo bat ou kòm ti abitan kriye pou fanm ou pa konn bòbòt ou pa konn bòbòt si w te konn bòbòt tout sa w tap fè a la fache fè grimas ranse ap ranse moun ap pale tenten nan figi moun antouka ann mwen dosye Florence Loutia la fò m fini m ap fè m al pran plezi m ap pati demen Ralph Fenella si nou pran plezi nan show a la met granmoun sou ou Junior Clovis Capel djaz mwen pran plas li back nan biznis la e nou gen album isi. E nou kap fè koze isi. Antouka nap vanse rapid nou pap kanpe la, nap manyen dosye Florence El Lucia. Map mande Florence, ni Florence ni Fednaelle e pou te bat 2 vòlè sa yo nan lakou nan lakou Orlando. Bon kounya kisa Florence ta pral fè nan festival? Mete rad li sou li byen chèlbè, kounya kounya wap gade e towo a vye vòlè ki fin fimen bòz la, kounya boundal plen bòz, kounya festival serye. Eske Marlon te ka al manyen mikwo si te gon festival serye vre kote yo respekte moun? Kòmsi yon line up serye, men a kilè wap jwe, men a kilè w pap jwe. Eske Marlon te ka moute manyen mikwo? Maestro manje wi, m pap jete yo non. Manje maestro fò manje. M pa nan gaspiye manje isi a la. Antouka, antouka, si n te nan yon festival serye, kote moun tap jwe, kote t gen festival, kote Florence te ka la? Kote Florence, kòmsi lòt vye madimin sal la, e Fednaelle? Hein Fednaelle Florence e pa de madivin yo fè non lè Fednaelle antre la pou rès rad wi pou rès bòt pou rès bagay wi e Florence ap kraze Fednaelle konsa pou rès bòt wi e konsa nouvèl ki vin jwenn mwen se nouvèl ki vin jwenn mwen la nan kote m ye la nan gita e dosye ki vin jwenn mwen e Fednaelle Florence e pa de kout krak ki fèt pou bòt pou rès bòt vye bòt fini wi. Antouka mwen m konn cho sa mwen tonnè boulem ansanm m poko sou sa non e chove map chove lèm rive lakay mwen m mouri e chove map chove la nou rive 7400 moun kisa m pral pwouve ankò la 7400 moun kanpe flat m gentan fè sa deja pa gen m pral pwouve isi ankò la sa vle di dosye e dosye Florence lan e dosye Florence lan E dosye Florence lan, se dosye, e dosye la pou mardi retro, lè m rive New York City, n ap rale dosye sa, pou n fin avè l, paske dosye Florence lan, li pa ka konsa. Mika Jean Paul ouvè kò w kale kò w. Mwen kòmsi dosye Fednaelle la, m pa gen pwoblèm Florence gen tan ap vye mizik, tèt anba l ap rap, l ap ranse, lè w pran vye bozèk vòlè sa, ki rele Malòn nan li menm, ap mache fin fimen bòz, vin vòlè mikwo, men dosye Fednaelle la li menm, m pa ka konprann sa. Nou gen katèl la, nou gen nou gen swav mizik, nou genyen djapòt, nou gen tout djaz sa yo pou nou bay yon chans. Nou pito pran yon vye madivin sal sot an Ayiti, ba l yon vye viza vin jape nan yon festival. Pandan gen djaz ki ka jwe. Abitan, depi w bay abitan kòb, nèg yo fè sa yo vle ak kòb yo. M pa kont nou mesye. Nèg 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 festival sa yo m pa kont nou. Pandan madan Gougous m a 7000 moun. Kiyès ki ka fè sa ankò la? Tout moun anndan madan Gougous la telefòn nan men m gade m. Sèl mwen ki ka fè sa isi a la. Gen twòp jèn djaz pou n ankouraje, pou n fè yo jwe nan festival sa, pou nou pran vye Fednaelle annik moute ap gouye, rele anmweyy! Epi n satisfè wi, rele anmweyy! Politik nou pa bon, mizik nou pa bon, nou pa rete anyen ankò. Nou pa rete anyen nan peyi sa, tout bagay fini, tout bagay kraze nan peyi sa. Pou gon bèl festival konsa, Kote moun wap pwomote a la? M ka konprann si l te fon mizik. Si l te fon mizik m te ka konprann nou mete l nap jwe. M ta renmen kote team madada. Team madada genlè pat antre non. Nèg sa yo pat vini? Nèg sa yo pat jwe? An team madada pa jwe? Mechanste pa jwe? An antouka mesye nèg yo pa fè fanm yo. Bon kounye la mesye pou nèg yo ba Fednaelle fanm sal sa viza sou team madada e viza sou mechanste. Ki chaje talan. Antouka. 8 8 8 58. Antouka. Pa ka fon festival konsa. Pou nou kite l peri konsa. Pou nou kite l ap pase konsa. On bèl festival konsa. Nou fè sa, n ap fè konplo ladan l. M fache men. Tonnè boule m ansanm. M ap fèmen show a men. M ap fèmen la 7000 moun fache. Tonnè boule m ansanm. Manman dosye a la pou m an dire tou. M fini avèk fatra sal sa yo. M ap tounen nan mouda nou. M ap pati demen fò m al fè malèt mwen. M renmen nou anpil. E m p ap rete m pral fè malèt mwen la. Mandire twò malèt. Non m fache anpil. M pa ka, non m pa ka rete konsa paske, non. Pou Fednaelle moute stage ap jape konsa, pou yo pa bat li nan gwo Orlando. Epi yo tire malpwòpte a nan gwo Orlando, man. M mal anpil, m fache anpil, man.